Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon ti pwovèb pou ou menm ki di piti piti zwazo fè nich yo. Ou menm k ap gade m la, mwen pa konnen ki pwoblèm w ap travèse. Men gen anpil difikilte kounye a, anpil pwoblèm nan mond lan. Ou kapab nan menm pwoblèm nan tou. Alò, M ap di w pa dekouraje. Pa dekouraje paske se piti piti w ap kapab fè nich pa w la. Petèt ou se youn nan moun ki kapab nan peyi a, ou kapab wè jodi a ou an boulvès. Tout moun konnen sa k ap pase. Men m ap fè w konnen te gen yon lè nou te gen matant nou, tonton nou, manman nou tou ki te kapab nan menm sitiyasyon an, men nou pa t viv bagay yo menm jan an paske mond lan pa t evolye a nivo ke li evolye kounye a. Alò, se te nan yon ti moso papye, nan yon ti lèt, yo te konn ekri nou, ki kapab aprè dizan, lè yo jwenn yon moun k ap vini, yo di nou konsa ke, a, bagay yo pa bon pou mwen non, se sa k fè nou pa tande m. Yo nan kache. Men nou pa t konnen l, men kounye a nou genyen entènèt, nou konn tout bagay k ap pase. Alò mwen vle di w kouraj. Kouraj, pa dekouraje. Gen yon jou, w ap travay. Gen yon jou, w ap genyen papye w menm jan avèk tout moun. Pou viv byen, pou konstwi vi pa w la. Nich ou gen pou l konstwi tou. Se sa k fè mwen vini avèk ti pwovèb sa pou w maten an, ki se yon motivasyon. Piti piti, zwazo fè nich li. Ou menm tou, Bondye ap konstwi nich ou an pou ou tou. Rete avèk konfyans, pa dekouraje. Bon kouraj. Babay, a la pwochèn. M ap vini avèk yon lòt ti pwovèb pou ou ankò. Se konsa m ka ede w. Alò, pataje videyo a, like li.